Kounya la, pou yon nèg tankou m, hein, Atansyon, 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 mwen, jodi a la, m pa vin pou ri. Mwen menm sa m di nou, m pa vin ni pou ri, m vin pou kè wi, frè m. Èske nou tande sa m di nou? M vin pou kè wi, m pa vin pou ri la mwen menm. Mwen menm, antanke jèn gason nan site a, ou konnen mwen menm m pa konn nan pale avèk moun. Ou konn sa m di w la? Ha, se mwen k ap di w, m pa konn nan pale avèk moun. Kerry kòm pitit gason lan, li pèmèt li derespekte m. Ha! Kerry. Oh! Kerry derespekte m kareman wi. Pou m di w, e pa de sal mana, ah, fè sa k bay kite m pale. Se mwen bagay la rive. Ti pwen di wè, m ap fouti dòmi la. Tonnè kriz boule mwen, sa w ap di m nan m pa kwè. Sa w ap di m nan m pa kwè la. Ou pa kwè la, Tonnè kriz, wè ti pwen. Li p ap derespekte moun. Li p ap derespekte moun. Ti pwen di. Mwen, e mwen k leve. E mwen k fè l pase. Bon, ou menm tou maledve. Bon, ou menm tou maledve. Tonnè kriz boule mwen. Wè ti nonm E pa de gwosè betiz li vin di m la, non, sa ki bay. Kounya w di m li p ap di sa. Kerry wi. Wouyy. Kerry. M ap chita bò jenn gason non. M ap chita bò jenn gason non mwen. M ap chita bò jenn gason. Ton Frandi. Ton Frandi. A ou pa pran lame a nan men ti pitit la. Gade, gade sitwayen. Kerry. Sa ki sa w ye ajenou la? Oh, mwen menm. M chita bò jenn gason. Depi lè w konnen m nan zòn nan, w konnen m konn derespekte moun nan zòn nan. E sa m ap di, paske m fè elvasyon byen. Non, sa e manti li ye, monchè. E sèl manman m konnen ki pale de. Vwala. Sa e manti li ye. Si yo vin di yon bagay sou mwen, sa e manti li ye. An palan de sa, papa, se konn sa k rive m la. M ap regle yon bagay kounye a w ap di m sa k rive w. Non, sa bon pou tande. Tande non, men. Rakonte koze w, ou mèt rakonte koze w. Konprann? Ou pa bezwen evite m nan pawòl ou, rakonte koze w. Rakonte koze w. Kòm se granmoun ou vin pote m plent. Apre sa, ann fin jere sa, apre sa n a pale. Ou konn tifi vwazin nan? Tifi, ki tifi? Frandi pa konnen, Frandi, m konn wè Frandi ap manje anba. M pa konn anyen. M konn wè ap manje anba. M pa konn anyen. M ka manje kay moun nan, m pa konn moun nan. Men, an pa vin akize m wi. Ok, ok, ok. M ka toujou manje kay moun nan, m pa konn moun nan. Wi. Kerry, m ap fè lwanj pou ou. Kòm dabitid, kòm dabitid, tande. Kerry, mwen, m pa site non, non. M pa site non. Mwen se kay de moun m manje. Lakay mwen avèk kay tout moun. Kerry sou moun. Kerry frekan. Konbyen ti pwen di andan? Pale, pale. Tifi vwazin nan, li toujou tankou ap mande m pou m sòti avè l, wawa. Tankou sòti avè l, al montre l sa l pa konnen, bagay li poko manje. Chita pou tande m. Ok. Bagay li poko manje, pou m fè l manje l. Anmwey. Kounye a, jodi a m sòti avè l. Se pa ti wont non m pran. Pa ti wont. Ou wont? Sa w konnen? Li di m li manje tout vyann. Li di m li manje tout vyann. On sèl vyann li poko goute. Vyann zwa. Èske ou konn zwa? Zwa! Wi, bagay gran nèg, gran nèg ki manje bagay sa yo. Bagay moun jwenn nan restoran, wi. Kounye a la. Wi. Bagay moun jwenn nan restoran. Oubyen lè Pa pale avè m. Oubyen lè sa nan ba. Kounye a la, menm lè bous mwen pa t gwo, se vre, men m te deside mennen l al manje l. Ou gen prè di kòm de baryè. A, n a pale sa aprè. Kounye a la, lè m rive anndan, ay sa m rayi misye a. Kisa m rayi misye a? Pale, ou konnen. Kounye a lè m rive anndan, lè m rive anndan, kounye a, li di m pou m fè l manje vyann zwa. Ou konnen bagay sa yo pa fèt sou moun, papa. Bagay sa yo pa fèt sou moun. Tifi a rive anndan, li fin manje vyann zwa. M pa konn si se paske l wè vyann zwa a gou. Tifi a kòmanse souse zo zwa, l kraze zo zwa. Kisa? Wè! Wè! Kisa, kisa? Kase rèl do jèn gason. Konprann? Se pa betiz, se pa betiz. Menm jan gen zo poul, gen zo pentad, gen zo kana, gen zo zwa tou. Ah! Se pa betiz non. Pa gen istwa.